Bonjou tout moun e bonswa tout moun, se ak yon kè kontan nou deside antre lakay ou jounen jodi a. E nan moman sa, n ap pote yon nouvèl ba ou ki ap fè anpil pale nan moman la, nan mond la ki apèn tonbe, kote mesye Joe Biden deside bay vag avèk eleksyon an. Èske selon ou menm se yon bon chwa li ye, espesyalman pou nou menm nan kominote ayisyèn nan, oubyen se yon move chwa li ye? Pa rapò nou ki deja konnen ki kantite lanmou nou menm ayisyen nou gen pou mesye Biden. Ebyen, pou nou ka plis konprann toujou kèlke bagay, ann tande mesye Rod Joseph ki t ap ban nou yon ti kout pale. E nou deja konnen mesye Rod Joseph pou Sena nan pati sa a, li gentan konnen anpil bagay. E konsa tou ou pral aprann anpil bagay nan sa li t ap di yo. Ann koute ansanm. Enfòmasyon ke nou genyen ke Biden retire kandidati l. Kisa sa vle di? Premyèman, e pa yon bagay ki pou gen tèt cho e tèt frèt. Se yon bagay, se yon bon desizyon ke Biden pran pou pati a. Kounye a la, pou moun ki swiv mwen souvan, sonje m toujou ap pale, m di nou, eleksyon 2024 sa, li resanblan de 1973-74. E m repete sa, e depi apre Nixon, nou vin pran Ford, se menm senaryo a ki dewoule de 2020 a 2024 e de 1970 a 1974. Kounye a la nou fon ti pale. Se nan demokrat yo genyen konvansyon yo, ok? Se sèl Biden ki te legalman nomine. Tande byen sa m ap di nou la pou moun ki pa konprann sistèm e politik isi an la. Se sèl Biden ki te nomine. Kounye a la kisa k gen kounye a la? Daprè chapit pati a, pati politik la ki se demokrat, chak pati yo gen konstitisyon pa yo lè rive pou pwosesis elektoral. Daprè chapit pati a, tout moun ki bezwen kandida kounye a la pou pòs sa a, pral oblije ekri sa, fè yon demann a lekri. Kounye a la, lè ou fini kounye a la, pral gen yon lòt gwo konvansyon ki pral gen la, li pral yon konvansyon ouvèt. E pa konvansyon ki pral gen special delegate ladan l, se yon konvansyon ki pral ouvè a tout moun ki konsidere tèt yo demokrat. Kounye a la, men kote l trike. Pou yon moun jwenn nomine la kounye a la, menm ke l andòse Harris, sa pa vle di li otomatikman se Harris ki pral prezidan. Paske kounye a la, Harris pral mete non l kòrèkteman jan ke li menm, jan tout moun pral mete l. Kounye a la, sa ki vin genyen, chak moun ki mete non yo nan pool la pral bezwen pou yo genyen sa nou rele 300 delege ki apwouve yo. Sa vle di, mwen menm se yon sipè delege pou pati an. E fò ta va gen 300 delege ki apwouve kandidati pou prezidan k ap vini la. Mwen menm m ap pral vote nan delegasyon k ap vini la, mwen youn nan delegasyon k ap vote. Sa vle di, pou ke ou wè ke la sa se yon konvansyon ouvèt, li pa yon bagay ki fèmen ankò kote se sèl spesyal delege, ke l nan yon bagay, non. Kounye a la li ouvè pou tout moun nan pati a kounye a la, pou kote yo kapab fè sa. Kounye a la, si Harris li rive jwenn 300 plis delege sa, Harris ap ka vin prezidan. Men si gen yon lòt kandida ki vini, ki mete non l kòm prezidan, li fè l alekri, epi li jwenn 300 delege, vle ou pa, se li menm k ap prezidan. Kounye a la genyen enfliyans lè w ale nan delege, nan delegasyon pou jan de bagay sa yo, anpil moun ap jwe, se tankou se yon ti eleksyon. E chak lè yo bay, yo fè yon vot, depi pa gen moun ki jwenn 300 delegasyon an, y ap fè vot la pou jiskaske jounen an fini. Pou jiskaske yo jwenn yon antant, se la pral gen alye, tankou mwen menm, m ka alye avè yon lòt moun, m ka m alye avè yon lòt kandida, m di bon, pa gen pwoblèm, e si m vote avè w, se mwen ki te dezyèm, w ap ban m pòs de vis prezidan, oubyen men ki pòs. Se menm jan bagay yo ye, sèl bagay yo fèt yon ti jan pi pwòp. Sa vle di, se sa. Kounye a la, repibliken yo gen yon bagay yo, y ap, ou mèt garanti yo pral fè sa. Repibliken yo gen yon bagay yo prale kounye a la, an absans, tande m wi, se la y ap pral jwe tèt yo lèd tou. An absans de rezinasyon yon prezidan, tande m wi, paske repibliken yo se yon pakèt moun ki pa gen sèvèl. Sipoze gen eleksyon imedya dan 50 jou Ozetazini. Men, however, comma, Ke l'on veuille ou non, se vis prezidan an k apral fè, k ap pran la relèv sur le champ pou li menm li ale li fè eleksyon. E nan menm tan tou, vis prezidan an gen dwa parèt, prezante tèt li kòm prezidan, kòm kandida nan eleksyon espesyal k ap genyen. Men paske se yon gen eleksyon, se nan ane eleksyon, nou gen mwens ke 90 jou pou yon eleksyon jeneral, kounye a la, li p ap yon nesesite pou Kamala vin devni prezidan, paske men kote repiblik yo fè erè. Biden pa demisyone prezidansi li. Ok, m ap ba w li gon ramifikasyon legal ke repibliken yo, yo gen, yo ka fè challenge, men pou lè y ap gentan fè sa, e eleksyon ap gentan fini. Ramifikasyon challenge yo genyen, konstitisyon an di, dans le cas où prezidan Etazini vini li enkonpetan, fò gen eleksyon ki fèt an limedya. Ok? Si genyen eleksyon, si genyen li enkapasite. Biden kounye a la ki pa prale, Maman Kouzen, sa k ap fèt cheri? Biden ki di l pa prale nan eleksyon an, li pa yon dwa pou li ale nan eleksyon paske l prezidan. Kounye a la, li ka fè chwa, li ka bay nenpòt eskiz. Sante l pa bon, kondisyon de vi l pa bon, li bezwen yon break, li panse sa ap mye pou peyi a, li panse sa ap bon pou pati a, nenpòt eskiz li bay la, depi l ka jistifye, li menm li ka jistifye l, li aksepte. Sa vle di, Biden retire kò l nan kous lan, pa gen rapò pou wè avè Biden prezidan. M pa konn si nou konprann sa m di nou la non. Kounye a la Biden li menm kòm prezidan, ki se yonn nan premye delege ki genyen nan pati an la, li sipòte Kamala Harris kòm prezidan, li di mwen menm m ta renmen se Kamala Harris ki jwenn nominasyon pou prezidan, men li pa ka òdone pati a pou di rale dèyè Kamala Harris, se jis yon demand l ap fè. Sa vle di kounye a la, pati an, kounye a tout gwo zotobre ki nan pati yo la, nou pral chita pou nou jije nesesè, èske Kamala Harris se yon bon kandida, ebyen si n ap al nan eleksyon avè l, si se pa non, depi nou vote nou di nou gen yon vot ki pa gen konfidans, kounye a la nou prale nan sa nou rele yon konvansyon espesyal. Nan konvansyon espesyal la, se la kounye a la, tout moun, m ka mete non m kòm prezidan tou, m ka mete, ou ka mete non w kòm prezidan, depi, paske l ap yon konvansyon ouvè. Depi ke ou menm, ou se demokrat, ou ka jwenn 300 delege, delegasyon ki di wi yo sipòte kandidati w, ou mete sa an ekri, ou kapab devni yon deba pou mwen. E nan sa, pa pral genyen tankou ou wè yo t ap fè primè a non, paske pa genyen tan. Kounye a la, kenpòt moun ki genyen, ki vin genyen plis delege a, ou tou nomine. Ou ap pral genyen anviwon nan mwens ke 30 jou pou ka nome yon vis prezidan. Kounye a la, repibliken yo menm yo pral fè, yo pral di wi, si Biden pa ka ale pou prezidan, e fò l demisyone oubyen fò l resign. Non. Biden di l pa prale pou prezidan, pa gen anyen pou wè avè rezinyasyon. Li jis retire kò li nan kous elektoral la. Ki se pa yon bagay ki, selon lalwa, ki di depi w prezidan, se ou k pou al nan eleksyon. Sa vle di, la repiblik yo pral fè bri avè sa, nou mèt rete tann demen maten oubyen pita menm, ou pral tande repiblik yo pral di w yo pral fè aksyon legal, paske fò se tout gouvènman k demisyone, pou se kongrè ki vote pou apwente Kamala, mèt ke konstitisyon an ba l sa nou rele the birth, the right, the pathway. Men yo ka toujou challenge li, paske yo gen majorite, pou yo di ke se kongrè ki pou fè yon special vote, paske nan ka Biden nan, Biden li menm nan, li pa t gentan, li pa te swiv pwosedi pou l te retire kò l, kounye a la jis pou se repibliken ki mete yon moun pou fè eleksyon. Men, e pa yon bagay k apral ka rete kanpe, paske pwosesis pou fè sa ap pran pou pi piti 6 mwa. E fòk gen yon eleksyon ki fèt, e sa pa ka, sa p ap bay reta avè pwosesis elektoral la. Sa vle di repibliken yo pral fè bri, se jis pou yo entimide, epi lè w fè bri ou entimide oponan ou, se jis pou konfiz pati demokrat la, men avè estrateji ki genyen, nou pa, se tèt pòpòz, m te jis bezwen pou m fè ti esplikasyon sa pou nou ka konprann, paske yon bann nan nou, nou pa konprann sistèm isi an, pou lè medya ap pale pou nou pa pèdi nan sòs. Ok?